Ayisyen sonje sa a li enposib, nou pa ka al fè sa a peyi a. Gade zen k pete la avèk Rony Timothée, avèk Louis Gérald Gilles. Gade ki lòbèy ki pete la. E m toujou di nou, se lè de gwo tonyan ap goumen epi w konn kiyès ki te manje pitit, ou konn ki makanda ki te manje pitit ou a nan zòn nan. Gade ki lòbèy ki pete. Gade tout zen. Gade, tande konbyen kòb Rony Timothée ap di Louis Gérald Gilles dechèpiye nan Leta. Bon si se, bon ann tande, ann tande. Paske m poko, fò n tande de kisa n ap pale a. Omwen n a plizoumwen klè de kisa n ap pale a. Timothée Rony, ansyen zanmi w, ansyen frè w. A ban m pran lòt de zen, ann ale. Louis Gérald Gilles se Timothée Rony. Tande. Ansyen zanmi w, ansyen frè w ki te nan Lavalas avè w, ki fè yon bann batay ansanm avèk ou, ki sòti nan Lavalas ale nan opozisyon ansanm avèk ou, opozisyon swa kont Michel Martelly, swa kont Jovenel Moïse, kòm mwen te konn rele yo, Michel Malfini ou Jovenel Mantè. Nou te toujou nan tout mouvman sa yo ansanm. Men tou, andedan sektè demokratik, nou panse, nou pase yon bèl batay ansanm. Men tou, lè Ariel pa t vle ba w anyen, sonje se avè m ou te toujou konn ap pale. Se avè m ou te toujou konn ap plenyen ke Ariel pa vle fè anyen ansanm avèk ou. Men lè Ariel te vin deside, mwen menm m te pale avè l, Biron te pale avè l, li te di l ap ba ou ministè afè sosyal, enben mwen menm m te ba w garanti, m te di w mèt pran l. Kòm mwen menm se nèg Bèlè m ye, gen yon pakèt nèg anba a, mwen rekonèt yo, m ap pale avè yo, y ap akeyi w byen. Donk se jis pou m raple w ke kote m soti avè w. Men tou dèyè tout istwa sa yo, sonje chak ane, 2 fwa pa ane, m fè fèt lakay mwen. Lè se pa fèt madanm mwen, se fèt pa m oubyen fèt pitit mwen, ann di 3 fwa nan yon ane, ou toujou vini. Sa a montre ke efektivman te gen amitye, te gen bèl relasyon antre nou. Lè pou w vin prezidan la a, sonje chak swa, se mwen menm avè w ak Biron Rodiger ki te toujou ap fè kòl konferans ansanm pou n pale avèk tout moun, pou n konvenk tout moun. Premye moun pou n te konvenk se te Ariel, pou n te di l nou menm se dèyè Gilles nou kanpe. Oke. Dezyèm bagay la pral vin genyen Vikerson Gagné, zanmi nou ki pral vin rantre nan kous la. Men m ap raple w ke Gagné te vini pou l sòti, pou l te gate bagay la nan men w. Ebyen, Timothée Rony, Biron Rodiger, René Civil jodi an ki malad, ebyen nou te mete men nou nan pat la, ebyen nou te foure pye nou nan dlo pou n te konvenk Gagné, pou n te fè Gagné retire kò l. Men lè pou Gagné retire kò l, piga w janm bliye yon nèg ki nan yon kous pou l prezidan, li t ap rete konsa avèk fasilite pou l retire kò l. Ebyen, sa pou w konnen, se mwen menm avèk Biron Rodiger, malgre laplèn pa t bon, lari pa t bon, men nou te moute laplèn, n al kay Mèt Moris, nou te desann espri pou te konvenk Gagné. Ou tande pati sa wi? Ay pou l pati a. Wi. Se gwo wonga. Men l toujou konsa nan politik la. Sa pa tèt chaje, ou tande y al desann espri epi yo fè Gagné dous. Èske nou konprann? Y al fè gwo wonga, gwo bagay tèt chaje pou yo fè lòt la dous, paske antre yo menm, se konsa yo fonksyone. Ni ap tire pyès sou lòt, ni ap fè maji sou lòt, paske se yon bagay tèt chaje antre yo. Tande. Fè Gagné dous pou Gagné retire kò l. Gagné pa retire kò l konsa, dirijan. Nou fè Gagné dous, epi Gagné retire kò l. Sa jis pou m montre w, zanmi m, w ap jwe avèk dife san w pa menm rann ou kont. Oke? Jodi a, tout bagay sa yo fin fèt. Ou vin rive prezidan, w ap fonksyone, w ap bwote lajan, w ap rich, epi w bliye tout moun ki t avè w. Kounye a la, ban m fè de twa remak pou ou. Nimewo 1, lè nou te vin devan w ansanm avèk Elbe, ebyen, ou te vin ba nou bèl garanti, aprè tout konba nou fin fè, ebyen, w ap kenbe Elbe, w ap fè kenbe Elbe. Premye moun ou choute, se Elbe w mete deyò. Pa gen pwoblèm, alòske se yon nèg ki sakrifye vi l pou te kapab pèmèt, ebyen, ekip sa a enstale nan Palè Nasyonal. Sa vle di, malgre tout peyi a, tout dega ki t ap pase sou Frantz Elbé, misye te vle yo kenbe Frantz Elbé wi. Wi. E Frantz Elbé a se ekip li. Wi. M pa si w konprann. Wi. Non, misye pran pa mwen, pa mwen. Paske se ekip pa l, men se peyi a t ap kraze. Frantz Elbé vini la, nul ki pa regle anyen kòm DG lapolis, men se ekip pa l, se te bon moun pa l. Se konsa peyi a toujou fonksyone. E moun pa l. Se konsa peyi a fonksyone. Se ekip, se pa yon kesyon de kiyès ki pa bon an, men se kiyès ki moun pa m nan. Wi. E nou detwi peyi a konsa. Nou kraze peyi a konsa. Ou tande vòl k ap desann Elbe, li di w, li fè tout sa k ap sa, men nou jete Elbe, se sa, sa te fè l mal. Ann ale, n ap gade tou lè de. Ay de malfektè k ap pale. Li te vle pran pouvwa, li te ka pran l, paske li te gen la force des armes, tout polisye l avè l, li te gen pouvwa nan men l, e sèl li ki te la kòm chèf. Pa gen pwoblèm. Ou voye l ale. Men kounye a la, sa m vle raple w, Elbe ale a, e pa li ki pwoblèm nan, paske nou te bezwen bòn mach enstitisyon yo, nou te bezwen eleksyon fèt, nou te bezwen yon peyi stab. Men malerezman, se pa la nou ye. Men pou kounye a la, lè nou vin aprann w ap mete minis, ou touche kòb nan men yo pou mete yo minis. W ap mete direktè jeneral, ou touche nan men yo pou mete direktè jeneral. W ap mete menm administratè, fò w pran kòb nan men yo pou mete administratè. De Gilles l ap pale. Ou pa ka fè yon peyi. De Louis Gérald Gilles. De Louis Gérald Gilles. Louis Gérald Gilles. Ou pa kab fè yon peyi sa. A sa yo ak son vagabondaj, sa ak son ti visye, ti vòlè. A se bagay la gate antre yo. Pa gen okenn nèg ki te prepare w pou sa. E pa gen okenn nèg ki te batay avè w tou pou w ap remèt sa w ap remèt la la jodi an la. Ann ale. Te gon dam nou te mete nan FNE, se te Smith ki te mete l, bon li kanpe mal, pa gen pwoblèm, nou jete l. Men moun nou mete a, ou patisipe ladan l, men ou pran kòb pou mete moun nan, epi ou egzije pòs an. Sa di nèg sa yo apèn mete nan FNE la, Gilles gentan pran kòb pa l pou te mete misye. Lòt nèg yo pwobableman pran kòb pa yo. Sa se youn. De peyi n ap pale. De peyi n ap pale. Non, fòk moun yo tande verite sa yo. Kòm se mikwo verite. Non, sa se yon boutik monchè. A pa menm yon bon makèt, se yon boutik. Yon boutik w ap pale la. Repran sa pou mwen, repran bagay sa pou m tande la. Ban m fè yon ti retounen pou ou. Paske vòy la long, nou gen koze nan peyi a. E pa de zen sa bay. Pa de enfòmasyon. Se lè ou gen zen. Lòt la, l ap kriye pwobableman. Jil pa rele l, Jil pa bay, pa di pa l la, epi zen pete. Li bon pou nou. Ann ale. Wi. Ebyen, ou te vin ba nou bèl garanti aprè tout konba nou fin fè. Ebyen, w ap kenbe Elbe, w ap fè kenbe Elbe. Premye moun ou choute, se Elbe w mete deyò. Pa gen pwoblèm, alòske se yon nèg ki sakrifye vi l pou te kapab pèmèt, ebyen, ekip sa a enstale nan Palè Nasyonal. Si l te vle pran pouvwa l, li te ka pran l, paske li te gen la force des armes, tout polisye l avè l, li te gen pouvwa nan men l, e sèl li ki te la kòm chèf. Pa gen pwoblèm. Ou voye l ale. Men kounye a la, sa m vle raple w, Elbe ale a, e pa li ki pwoblèm nan, paske nou te bezwen bòn mach enstitisyon yo, nou te bezwen eleksyon fèt, nou te bezwen yon peyi stab. Men malerezman, se pa la nou ye. Men pou kounye a la, lè nou vin aprann w ap mete minis, ou touche kòb nan men yo pou mete yo minis. W ap mete direktè jeneral, ou touche nan men yo pou mete direktè jeneral. W ap mete menm administratè, fò w pran kòb nan men yo pou mete administratè. Men Èske w tande koze Vladimir? Ou pa ka fè yon peyi sa. A sa yo ak son vagabondaj, sa ak son ti visye, ti vòlè. Men Jil, pa gen okenn nèg ki te prepare w pou sa. E pa gen okenn nèg ki te batay avè w tou pou w ap remèt sa w ap remèt la la jodi an la. Ann ale. Te gon dam nou te mete nan FNE, se te Smith ki te mete l, bon li kanpe mal, pa gen pwoblèm, nou jete l. Men moun nou mete a, ou patisipe ladan l, men ou pran kòb pou mete moun nan, epi ou egzije pòs ankò aprè ou fin mete moun nan. Aprè sa, ou egzije pou yo peye w ankò. Men Jil, ou pa ka fè yon peyi sa. Ou pa. Sa vle di, nèg sa ke yo mete la ki ranplase Sterline Civil la, paske n ap pran yo pwen pa pwen, misye bay anpil enfòmasyon anndan odyo sa, ke n ap tande la nan Mikwo Verite. Louis Gérald Gilles deja pran kòb pa l pou yo te mete misye. E non sèlman egzije de pòs anndan FNE. Alò ke se ni Gilles, ni Vertilaire, ni Smith Augustin. Bon, Smith Augustin se li ki met pòs la. Sa se youn nan ka yo, sa se youn nan egzanp ke n ap tande la, de moun ke nou mete nan tèt peyi a. Men yo. De sa n ap pale la. Peyi sa. Dezyèmman, ou patisipe nan mete direktè ladwàn. Ou pran sak lajan w pou mete direktè ladwàn. E se pa sa k sifi. Aprè sa, ou egzije sak lajan pou direktè dwàn nan. Tande sa? On sak, misye di, pou li pran on sak lajan, paske on note pou nou di, pa rate anyen, on sak lajan pou l mete direktè dwàn nan. Timothée k di, Rony Timothée Timothée k di bagay konsa. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Anndan ladwàn. Men moun n ap mete nan tèt peyi. Men ann aprè, ou egzije tou pou yo ba w lajan tou. Aprè direktè a fin pran kontwòl ladwàn. Men Jil. Non sèlman li pran on sak lajan pou mete direktè dwàn nan, aprè direktè a fin nome l, li egzije yon lòt kòb. La sa se youn nan nèg yo. Pa bliye n ap pale sèlman Louis Gérald Gilles nan mitan 9 moun wi. E lòt yo pa diferan non. Ou konprann ouragan k ap pase sou peyi a la wi. Rony Timothée pale la. Se yon bagay, se yon vyolans, mwen ki pa akòde wi. Non, e jwenn li pa jwenn pa jwenn. Pwoblèm ki nan mitan yo wi, ki pa jwenn. Rony Timothée ap pale konsa. Rony Timothée, men li di sa. Pwofite konn bagay sa. Nan debi vòys sa ou pa tande l ap pale, li di w se bon grenn li, bon patnè l, kòkòday, blood li. Yon nèg ki te konn al toujou al lakay li, men goumen l fè pou misye rive. Sa vle di li pa jwenn bal la. Epi zen pete nan mitan yo. Kounye a n ap tande bagay yo. Ann ale. K ap fon peyi sa. Men kounye a la, nou prale nan APN. APN se prèske menm ti bagay. Aprè ladwann, se APN kounye a. Ou mete, ou patisipe nan meeting direktè APN. Ou touche lajan nan men direktè APN nan. Tande koze. Ou egzije yon bann pòs anndan APN. Men tou aprè sa, ou egzije chak mwa oubyen chak semèn pou yo pote lajan ba ou. Men se yon peyi ou vin demoli. Se yon peyi ou vin demoli. Vous suivez Vérité. Men Jil aksyon w ap poze la yo, se aksyon vòlè, se aksyon zenglendou, se aksyon gang. Ou pi mal ke Izo. Ou pi mal ke Ti Lapli. Ou pi mal tou ke Lanmò 100 jou. Ou se yon ti vakabon. Kounye a la, ann antre nan sa ki gen rapò avèk. Jis avan, n ap raple ke se Rony Timothée ki ap mete mesye de pawòl deyò ke sa kòman sa te ye avèk Louis Gérald Gilles. Bagay la gate! Maryaj la kraze! E zen ap pete! E lè gen yon bagay konsa nan zòn nan, w ap tou konn kiyès ki te manje pitit ou a, ki makanda ki te manje l. E sa k ap pase la? Gen kann la. Micro Verite. Mwen avè tout fanmi w, nou antre nan kann, nou kase kann, nou vòlè 27 milyon de goud pou nou. Tande peyi, aprè FNE, Vladimir edem konte, aprè FNE, a di misye pran kòb pou l mete deja FNE ki la. Esterline nan se te afè pa yo. Ayiti ki tap tete nan Esterline. E bagay la vin gate pou Smith Augustin. Smith Augustin deside fò l chanje. Men Smith pa pou kont li. Jil avèk ou konnen. Nèg sa yo asosye yo trè byen. Vètilè sa son ekip solid. Yo antann yo. Kounye a yo ranplase DG sa, FNE a, misye pran kòb selon Rony Timothée pou mete DG sa nan tèt FNE. Fò chèche non misye pou mwen, chèche non l pou nou. Fò n tou bay non l la. Fò n tou bay non l la. Paske son nèg yo mete la, son lòt se youn pami yo, pami yo. K ap vin fè menm dega yo. E l egzije 2 pòs anndan FNE tou pou l mete misye. Aprè FNE, li yo cha, Rony Timothée chavye nan do, nan dwàn pou n tande. Misye pran yon sak lajan se non, selon misye, selon Rony Timothée. Elize Kolajèn. Pou 2, Elize, Elize Kolajèn ki nan FNE, enben se de li la a y ap pale la. Misye pran yon sak lajan selon Rony ankò pou mete ladwàn, pou mete DG dwàn sa a ki la. E aprè l fin pran sak la, lè DG a fin nome li egzije yon lòt kòb e plizyè pòs anndan bwat la. E tout sa n ap di yo la mezanmi, yo chavye nan APN. Se Rony Timothée ki di yo. Non, moun yo tande vwa Rony Timothée. Moun yo tande vwa a. Se pa nou k ap envante. E pa se vwa sa nou leve vwa Rony Timothée. M fè kout fil, m konstate l avan menm lage l la maten an. Lè w fin, ou chavye nan APN, menm bagay la. E kounye a, Rony Timothée rive nan nan kan. Nan kann. Nan kann. Nan kann. Wi, kann. Sant anbilansye nasyonal. On bwat moun pa janm pale de li. Ou tande konbyen kòb misye, Rony Timothée di misye vòlè kraze nan bwat la, 27 milyon de goud. Menm ti bagay la. Nou mete, ou patisipe nan mete direktè APN. Ou touche lajan nan men direktè APN nan. Ou egzije yon bann pòs anndan APN, men tou aprè sa, ou egzije chak mwa oubyen chak semèn pou yo pote lajan ba ou. Men Jil, se yon peyi ou vin demoli. Se yon peyi ou vin demoli. Alò ou panse n ap pran sa nan men w? Men Jil, aksyon w ap poze la yo, se aksyon vòlè, se aksyon zenglendou, se aksyon gang. Ou pi mal ke Izo. Ou pi mal ke Ti Lapli. Ou pi mal tou ke Lanmò 100 jou. Ou se yon ti vakabon. Kounye a la, ann antre nan sa ki gen rapò avèk 21 desanm. Louis Gérald Gilles gen kann la. Ou menm avèk tout fanmi w, nou antre nan kann, nou kase kann, nou vòlè 27 milyon de goud pou nou repare anbilans. Finalman, se yon lòt antite ki repare anbilans yo. Sa vle di, Jil, ou pa rekonèt gen ensekirite, moun ap pran bal, ou pa rekonèt pa gen lopital, ou pa rekonèt ti sa k gen la a fò l t ap sèvi popilasyon an. Men 27 milyon de goud la, ou aranje w, ou pran la madanm ou, ou fonksyone lakay nou, epi zafè peyi, zafè pèp, zafè moun k ap pran bal, zafè moun ki pa gen lopital. Donk depi w ap fonksyone, pitit ou ap fonksyone, madanm ou ap fonksyone, pa gen pwoblèm. Men peyi a wi. Ok, pa gen pwoblèm. Men peyi wi mezanmi. Men peyi, alò se lè n vin la a, Robens Telfort, Vladimir, epi n ap pale kounye a se e mwen m pa vle wè. E mwen k pa bon moun nan. Kounye a lè w pran pil mo a yon ti jan di. Men se yon pakèt salopri vre. E vre wi. Men bon, ki kalifikasyon pou bay moun sa yo? Epi ou mete yo nan tèt peyi? Ou mete moun sa yo dirije, k ap dirije yon peyi? Se yon skandal. Apre se bagay sa. Se dirije yon peyi, Patrick Desil. Nou prale nan APN. Finalman, se yon lòt antite ki repare anbilans yo. Sa vle di, Jil, ou pa rekonèt gen ensekirite, moun ap pran bal, ou pa rekonèt pa gen lopital, ou pa rekonèt ti sa k gen la a fò l t ap sèvi popilasyon an, men 27 milyon de goud la, ou aranje w, ou pran l a madanm ou, a pitit ou, pou l fonksyone lakay nou, epi zafè peyi, zafè pèp, zafè. Sa vle di nèg la leve 27 milyon de goud Kann, li pran tout kòb la, 27 milyon de goud la. Selon Rony, sa k ap pase la nan Kann? Odela de tou, de FNU, APN, ladwann, tout sa l ki ta fè yo, li pran 27 mesye. A? Pran bal, zafè moun ki pa gen lopital, donk depi w ap fonksyone, pitit ou ap fonksyone, madanm ou ap fonksyone, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Louis Gérald rich, se prezidan w ye. Men tou, dèyè sa, kòmsi, genyen. Erika minis kondisyon feminin. Kòmsi. Nou pati pou yon lòt. Minis kondisyon feminin. Minis. Nou kase kondisyon feminin. Ou vòlè 50 milyon. Woy! Vladimir! Anmweyy! Oh! Rolando! Mezanmi! Woy! Bon kote nou pran la nan peyi sa a? Repase sa ankò. Kot ou bezwen repase bagay sa a? Ou fè moun yo fè kè maten. Nan moman montan. Ou kraze peyi a maten wi. Nan moman n ap di montan nou pale. Nan moman n ap di montan nou pale. Woy! Repase sa. Sa non fò n chache yon lòt ou konn ap di yon ouragan politik ke peyi a konnen avèk presyon konsèy prezidansyèl se fò n chache yon lòt mo. Fò pran yon lòt mo. Non fò pran yon lòt mo. Sa se yon vòlkan politik. Non sa menm vòlkan an twò piti. Fò n ta men oh! Se yon grenn nèg ap fè sa Vladimir Désiré. E lòt nèg yo? Pa bliye se menm moun yo k ap pale, se sa fè nou ka fè l konn, se menm moun yo, Rony Toussaint se menm moun yo, menm Lòbèt se menm moun yo, ni Rony ni misye, se menm moun yo mèt la. Tande byen. Se yo ti yo y ap bay la gate la epi yo p ap konnen sa, Mikwo Verite ap fè moun yo konnen sa, se yo bay la gate antre yo. Petèt se yon dezòmè enmi. Non men bay la gate, frustration, bon patnè mèt la. Gérald Gilles avèk Rony, Gérald Gilles avèk Rony Timothée bon patnè kòkòday blood wi. Vladimir Désiré. Mezanmi, men nan kisa peyi a pran wi. Pou n pa remèsye laprès, pou n pa remèsye tout nèg ki kontribye ki ban nou CPT sa a. Gen nèg k ap vin di la o wi, yo pa t nan yo pa t nan CPT. E CPT nou te ye? E pou nou ta fè pou li? E li nou t ap ankouraje nan peyi a? Nou te konnen li pa t ap bon pou peyi a. Jodi a fò n pran responsablite nou. Si n ap fè mea culpa vin fè l, fè l piblik pou tout moun wè l. Gen ensekirite, moun ap pran bal, ou pa rekonèt pa gen lopital, ou pa rekonèt ti sa k gen la a fò l t ap sèvi popilasyon an, men 27 milyon de goud la, ou aranje w, ou pran l a madanm ou, a pitit ou, pou l fonksyone lakay nou, epi zafè peyi, zafè pèp, zafè moun k ap pran bal, zafè moun ki pa gen lopital. Donk depi w ap fonksyone, pitit ou ap fonksyone, madanm ou ap fonksyone, pa gen pwoblèm. Oke, pa gen pwoblèm. Louis Gérald rich, se prezidan w ye. Men tou, dèyè sa, kòmsi, genyen Erika minis kondisyon feminin. Kòmsi, min kondisyon feminin, nou kase kondisyon feminin, Kondisyon feminin pou vòlè 50 milyon goud ladan l, lajan pou bay. Non, m pa tande pati. Ah men li m ap di w pale ladan nan wi. Non, m pa tande pati sa. Li m di w pale ladan nan. Non, m pa tande pati sa. 50 milyon de goud wi. Rony Timothée k ap pale. Se di kase kondisyon feminin. Yo pran 50 milyon. Rony Timothée k ap pale. Bon, men nan peyi sa. Non, Frantz, pote ti dlo pou mwen, pote ti dlo pou mwen, tanpri, tanpri. Non, monchè, mwen ap touye m atè a. Pote ti dlo pou mwen, tanpri, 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 tanpri. Repran l ankò. Non. Oh! Kondisyon feminin tou. Odela de tout sa misye fin site la, li rive nan kondisyon feminin. Kòmsi pa gen prizonye ki jwenn manje. Men, M. Gérald Gilles, m ap raple w mwen madanm. Minis li kondisyon feminin, PDK Sen Jan. M fè prizon 2 fwa deja. M fè penitansye, m fè yon bann prizon difisil nan peyi a. M konn sa sa vle di lè prizonye an difikilte pou yo manje. Donk 50 milyon de goud, zafè pèp, zafè moun, zafè moun manje tou, pou yo ba w lajan tou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Aprè direktè a fin pran kontwòl ladwàn. Men Jil, ou pa ka ap fè yon peyi sa. Men kounye a la, nou prale nan APN. APN se prèske menm ti bagay la. Nou mete, ou patisipe nan mete direktè APN. Ou touche lajan nan men direktè APN nan. Ou egzije yon bann pòs anndan APN. Men tou aprè sa, ou egzije chak mwa oubyen chak semèn pou yo pote lajan ba ou. Men Gilles, se yon peyi ou vin demoli. Se yon peyi ou vin demoli. Alò ou panse n ap pran sa nan men w? Men Gilles, aksyon w ap poze la yo, se aksyon vòlè, se aksyon zenglendo, se aksyon gang. Ou pi mal ke Izo. Ou pi mal ke Ti Lapli. Ou pi mal tou ke Lanmò 100 jou. Ou se yon ti vagabon. Kounye a la, ann antre nan sa ki gen rapò avèk 21 desanm. Louis Gérald Gilles gen kann la. Ou menm avèk tout fanmi w, nou antre nan kann nasyon an. Men 27 milyon de goud la, ou aranje w, ou pran la madanm ou, a pitit ou, pou n fonksyone lakay nou, epi zafè peyi, zafè pèp, zafè moun k ap pran bal, zafè moun ki pa gen lopital. Donk depi w ap fonksyone, pitit ou ap fonksyone, madanm ou ap fonksyone, pa gen pwoblèm. Oke, pa gen pwoblèm. Louis Gérald rich, se prezidan w ye. Men tou, dèyè sa, kòmsi, genyen Erika minis kondisyon feminin. Kòmsi, menm kondisyon feminin, nou kase kondisyon feminin, ou vòlè 50 milyon goud ladan l, lajan pou bay prizonye manje. 50 milyon. Tout kòb ou antre anndan lakay ou, kòmsi pa gen prizonye ki jwenn manje. Men, Louis Gérald Gilles, m ap raple w mwen menm avèk Biwon, nou fè prizon deja, sitou mwen menm. M fè prizon 2 fwa deja. M fè penitansye, m fè yon bann prizon difisil nan peyi a. M konn sa sa vle di lè prizonye an difikilte pou yo manje. Donk 50 milyon de goud, nou pase l nan yon fòmil pou n bay prizonye manje, epi pa gen okenn prizonye ki jwenn manje, 50 milyon de goud anba zong nou. Epi kounye a la, ou panse w ka bay moun pawòl? Ou panse w ka fè moun dous? Ou panse kòmsi m ta kab di w sa w ap fè yo la, pa gen moun ki ka kanpe anfas ou? Jil, m pa janm pè vakabon mwen menm. Fò w konnen aksyon w ap poze la yo se aksyon vakabon, aksyon vòlè, aksyon chen. Ou se yon chen moun. Kounye a la. Aksyon chen. Kijan? Ann di genyen Gagné ki direktè jeneral OFATMA. Men Gagné DG OFATMA. Se pa yon kado. Dayè Gagné se yon nèg ki te postile pou l te prezidan. Men Gagné rive nan tèt OFATMA. Kòmsi ou ranje kò w, ou mete administratè, kòmsi ki pou ta kase OFATMA pote ba ou. Men Jil, sa w bliye, ou bliye si Gagné se yon entèlijan. Ou bliye si Gagné se yon tip ki byen fòme. Ou bliye tou si Gagné se yon nèg ki toujou sou men l, ki konnen se vòlè w ye. E se vòlè w ye vre. Ou pa lòt bagay ke yon vòlè. Kounye a la, m pral avè w nan Sinal Bètran. Ou wè grenn moun pou di mèsi jodi an la, ki fè goumen, dyèl gwo poko janm pete antre mwen menm ansanm avè w, antre Viv Ayiti, Inifòs avè w, ou mèt di Sinal Bètran mèsi, paske se li k ap pale avè nou tout tan. Se li k ap di nou pa fè sa. Se li k ap di nou pa atake w. Se li k ap di nou pa, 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 gen de bagay pa fè w. Men, fò Sinal konnen dirijan, pasyans lan gen yon kote l ap rive. L ap gen limit. L ap gen limit. Sinal Bètran minis. Ok, pa gen pwoblèm. Ann rete la. Jil, Viv Ayiti ak Inifòs okouran tou. Madanm ou, Jema Jil, ke yo batize Jema Rich, ap bay direktè jeneral presyon pou pote lajan ba li. On lòt ankò wi. E ke yo pran presyon. Madanm li tou. Tande se madanm ou prezidan. E Timothée ki Non, madanm li tou. Madanm li nan bay presyon tou ak lòt moun pou pote kòb vini. Timothée k ap pale. Youn nan mitan yo. Se yon fanmi vòlè misye ap pale la wi. Youn nan mitan yo k ap pale. Oh! Vous suivez Micro Bay presyon pou bay lajan. Donk yo pote lajan vini. Kote moun mwen? Men tou, pou jan mwen menm avè w te konn ap kritike Olivier Martelly, Si anndan pa vann ou deyò pa ka achte. Non monchè. Pou jan y ap bay direktè jeneral ak minis presyon pou pote lajan ba li. Jodi a la, Micro Vérité. Ou gen Jiji la. Ou kite l ap mache bay direktè jeneral presyon. Ou kite l ap mache bay minis presyon pou ba l lajan. Ou kite l ap mache bwote lajan tout kote. Ou tèlman rekonèt Jiji ap bwote lajan tout kote. Jiji a e pitit, e pitit Louis Gérald Gilles, pitit la tou. Pitit la tou nan mache nan direksyon jeneral ministè pou bay. Wi, Jiji a yo di m se pitit. E pitit li? Jiji? Kiyès ki Jiji a? Ou mèt di Sinal Bertrand mèsi, paske se li k ap pale avè nou tout tan. Se li k ap di nou pa fè sa, se li k ap di nou pa atake w, se li k ap di nou pa, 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 gen de bagay pa fè w. Kòmsi Jovenel te ka viv nan mitan nèg sa yo? Pasyans lan gon kote l ap rive. L ap gen limit. L ap gen limit. Ok, pa gen pwoblèm. Ann rete la. Jil, Viv Ayiti ak Inifòs okouran tou. Madanm ou, Jema Jil, ke yo batize Jema Rich. Gemma Gilles, sa se madanm li. Ap bay direktè jeneral presyon pou pote lajan ba li. E ke yo pran presyon vre paske yo tande se madanm yon prezidan k ap bay presyon pou bay lajan. Donk yo pote lajan vini vre. Men tou, pou jan mwen menm avè w te konn ap kritike Olivier Martelly, ke m te rele Olivier Malfini, pou jan y ap bay direktè jeneral ak minis presyon pou pote lajan ba li. Jodi a la a, Ou gen Jiji la a. Ou kite l ap mache bay direktè jeneral presyon. Ou kite l ap mache bay minis presyon pou ba l lajan. Ou kite l ap mache bwote lajan tout kote. Bon moun kite m Jiji a e pitit misye. Wi paske si li fè li fè konparezon, li fè konparezon Olivier Olivier Martelly. Olivier Martelly, oh li fè konparezon, li tout bay enfòmasyon tou. Jiji a gen plizyè moun wi ki di m se pitit Louis Gérald Gilles. Wi, konparezon. Madanm nan, selon Rony Timothée, nan kase kou direktè jeneral minis tou. Pitit la nan fè menm pratik la voye al chèche kote direktè jeneral pou ba yo lajan tou. Men kisa Rony Timothée ap pale la. Menm yonn nan yo, menm moun yo. Mwen di Sinal Bertrand mèsi, paske se li k ap pale avè nou tout tan. Se li k ap di nou pa fè sa. Se li k ap di nou pa atake w. Se li k ap di nou pa, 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 gen de bagay pa fè w. Men, fò Sinal konnen dirijan, pasyans lan gon kote l ap rive, l ap gen limit. L ap gen limit. Ok, pa gen pwoblèm. Ann rete la. Jil, Viv Ayiti ak Inifòs okouran tou. Madanm ou, Jema Jil, ke yo batize Jema Rich, ap bay direktè jeneral presyon pou pote lajan ba li. E ke yo pran presyon vre paske yo tande se madanm yon prezidan k ap bay presyon pou bay lajan. Donk yo pote lajan vini vre. Men tou, pou jan mwen menm avè w te konn ap kritike Olivier Martelly, ke m te rele Olivier Malfini, pou jan y ap bay direktè jeneral ak minis presyon pou pote lajan ba li. Jodi a la a, ou gen Jiji la a, ou kite l ap mache bay direktè jeneral presyon. Ou kite l ap mache bay minis presyon pou ba l lajan. Ou kite l ap mache bwote lajan tout kote. Ou tèlman rekonèt Jiji ap bwote lajan tout kote. Ou mande Jiji pou l peye kay kote l ye a paske ou okouran tout kòb li fè. Jis pou m montre w menm pitit ou pa gen respè pou li nan kesyon lajan. Men, Louis Gérald rich. Ban m di w yon ti bagay. Fè kòb ou e pa li k pwoblèm nan. Men gade eta peyi a ye. Ou pa ka fè yon peyi sa. Ou pa ka fè yon pèp sa. Gade eta yon bann militan nan 21 desanm ki sakrifye jenès yo, ki sakrifye avni yo. Donk, ou pa janm panse avè moun sa yo. Men tou, gade yon peyi ki pa gen lopital, yon pèp nan grangou, li pa ka manje, li pa ka voye pitit li lekòl, li nan sitiyasyon difisil, epi ou menm pou kont ou, w ap mache leve sak lajan chak jou. Louis Gérald rich. Viv Ayiti ak Inifòs okouran anndan konsèy la, se yon konkou sak lajan n ap fè. Konkou kiyès ki leve plis kòb. Konkou sak lajan. Kiyès ki pi rich, kiyès ki fè tèl kòb pandan tèl mwa lòt la pa fè. Donk se tankou m ta kab di w nou nan yon defile lajan. Men nou pa kab fè yon peyi sa. Nou pa kab fè yon peyi sa. Pandan nou te rekonèt ou se yon medsen. Nou ka rekonèt sa, ou se yon bon medsen, malerezman politik gaspiye. Menm jan avèk Ariel ki te yon bon medsen, dayè Ariel sa l te aprann nan, e sèl li ki te aprann li. Men malerezman politik gaspiye. Men jodi an, yon bon medsen tankou w, yon nèg ki gen yon sajès san parèy ke nou te ka batize yon dezyèm Salomon, men jodi a, malerezman, Lajan, pouvwa, fè moun ap rele w Louis Gérald rich. Men ou pa Louis Gérald rich pou kont ou. Nou gen Jema rich, nou gen Jiji rich, e nou gen Louis Gérald rich ki egal la famille rich. Sèl sa pou konnen, kèlkeswa kantite sak lajan ou bwote nan peyi sa, lè w mouri ou p ap ka mete tout nan sèkèy ou pou w al avè l. Ay pou w al pran. Dezyèm bagay pou konnen, Se yon madichon w rale pou mete sou fanmi w. Twazyèm bagay ou konnen, pou konnen, pèp ayisyen se yon pèp beni li ye. Depi yon nèg vòlè lajan l mal, pandan ke yo ba w pouvwa pou sèvi, pou ede, epi se tèt ou w ede pandan w ap sakrifye lòt moun, Louis Gérald rich, ou gen pou peye sa trè chè. M ap fini pou m di w. Louis Gérald Riche, li pa janm bliye. Pou mwen jodi a, ou son ti vakabon. Pou mwen jodi a, ou son visye. Pou mwen jodi a, ou son vòlè. E pou mwen jodi a, ou son kidnapè. Pou mwen jodi a, ou son bandi ki pi mal ke Izo, ki pi mal ke Ti Lapli, ki pi mal ke Lanmò 100 Jou, ki pi mal ke Jeff Kanaran, ki pi mal ke Chen Mechan, ki pi mal tou ke nèg sou Bèlè a, yo rele Kempès. Se te yon plezi. Sèl bagay m ap di w, m p ap janm pè w, epi ke w janm met nan tèt ou gen bagay ou ka fè m. M rele Timothée Rony, orijinal nèg Bèlè. M pa konn lè m te fèt. M pa bezwen konn lè m ap mouri a. Men atann to ou ta, mwen avè w n ap fè yon fas kare. M p ap aksepte pèsonn nèg manje kouraj mwen. Manje kouraj li. Men sa ap zafè pèsonèl. Li pa aksepte pèsonn nèg manje kouraj li. Manje kouraj li. Enben se fache l fache wi. E fristrasyon li, li pa jwenn bal. Se jis pou m di moun yo ke lè w tande Willy Timide ap pale, se pa paske ke pou popilasyon l ap pale. Mesye! Bagay la pa mache antre yo ki fè bagay la fèt pase jounen la. Bon! Mwen m ap aprè voice sa a, Mikwo Verite nou, nou tout kote nou menm. Nou tout kote. Paske n ap veye, n ap chèche. M anvi poze kesyon sa a, Vladimir. Aprè voice sa a. Paske la a se pa Vladimir k ap pale. E pa yon moun nou envite la ki vin pale, ki pa gen anyen pou wè a CPT a. Se yon nèg ki nan CPT a, dayè ki mete Louis Gérald Gilles, ki kontribye lajman pou Louis Gérald Gilles kote l ye la a. Egzakteman. Se ekip li, se zanmi l, li di w yo te nan Lavalas ansanm, yo fè opozisyon ansanm, ki nan kabinè, ki antann yo, se yon nèg ki toujou, y ap bwè gwòg yo ansanm, se pwason kraze. Se de blòd. Nan bouyon. Se blòd kokoday asosye. De twa frè, de twa frè.